Gade zanmi m! Pa goumen pou mete limena andedan kay paske l s on bèl fanm tande. Men goumen pou kraze mouda limena. Wè pami tout grenn byen w fin fè pou li yo. On sèl grenn mal ou fè l. Se li k ap mennen w anba tè. Pami tout byen w te konn fè pou li yo, tande zanmi m. Radio 103.5 FM ban m volim. Gade m di tout jèn gason sa. Avan w voye dèyè yon fanm pou mete l menm kote w ap viv la, voye achte 2 manman kabrit ann Ayiti avan. Ou ka fè pri kòd kabrit w achte a, men w pa ka fè pri moso tè ki nan fwon djanm fanm nan tande gason m. Ou wè lè limena sa a bezwen kite w, premye moun l ap pale mal se ou menm. Ou pa konn benyen, ou pa konn abiye, ou pa met bon tenis nan pye w. Radio 103.5 FM ban m volim. Tonnè boule m gason. Sendomeng se sèl kote fanm gen lavant pase kokayin. Ou ka voye chache yon limena an Ayiti ansanm avèk lajan nan pòch ou. Distans i rive Sendomeng i gitan gon lòt nèg. Lè w al chèche l nan aswè i senpman gade fòm tèt ou. I di w konsa lwa nan tèt i pa renmen w. Ou pran nan lwa bouzen. E de chantè pale. Gade. Si w gon vwazin bò kote w la ki anfòm, ou bezwen gad anba l, m pral ba w teknik pou gad anba l. Tann lè l met on gwo bout mayo sou li. Epi l ap moute on macheskalye. Pran chèz ou. Chita anba macheskalye a. Mezanmi! Lapli pa tonbe. Men jaden an donnen, gason. Radio 103.5 FM ban m volim. Ou bezwen fè limena a fache. Di l ou te wè l ansanm avèk on nèg. Kisa l t ap fè kote l te ye ansanm avèk nèg la? W ap tande l di w, M fèt menm laj avèk koko m, m ka fè sa m vle avè l, m ka bay moun m vle l, m ka kouche avèk nèg m vle, moun pa veye mouda m. Gade zanmi m! Ou ka gen gwo san pase tout moun, men se pa pase yon limenna ki sot pran yon kraze nan men yon blòdè. Epi lè l rive lakay la, w ap vin pran pòz mari pou poze l keksyon ki kote l te ye. W ap tande l di w m pa granmoun. E de chantè pale.